Nan mwa k ap vini la yo, pral gen eleksyon pou renouvle pèsonèl politik peyi a. Tout moun ki vle vin dirije peyi a, se nan eleksyon pou nou ale. Gen moun ki p ap janm dakò ale nan eleksyon, paske yo konnen yo p ap genyen. Moun sa yo se fanatik tranzisyon yo ye. Tranzisyon pa danse kole ak devlopman ekonomik, ni ak estabilite politik ak sosyal. Tranzisyon se separe gato, bay vye kontra chanpwèl, pwofite vann peyi a. Politik kite mele m san pèsonn pa reskonsab. Epi, aprè, pèp la tonbe nan tenten, nan mizè, nan malsite. Mwen ka di nou, nan tèt peyi sa a, sa m wè, m pa ka pale. Men, sa anpil moun wè m fè, ke petèt ka konsidere kòm gwo bagay, se ti gout dlo ki lage nan oseyan an. Gen anpil lòt bagay ki pou fèt toujou. Se pou sa peyi a bezwen lapè, peyi a bezwen stabilite pou tout bagay sa yo fèt, pou pèp la ka rive jwenn sa k pou li, pou peyi a ka rale yon souf. Sou plan ekonomik, gouvènman fè anpil jefò pou leve eskanp figi goud la devan dola a. Nou detèmine pou nou fè goud la estab, pou nou kontwole enflasyon an, pou nou pa kite espekilasyon fè goud la tounen zòrèy bourik, pou nou konbat mache nwa. Nou di bravo pou otorite Bank Santral yo, Ministè Finans ak Premye Minis lan. Pèp la santi bès dola a nan pòch li ak nan asyèt li. Pri anpil pwodui tankou lwil diri, espageti, pwa desann nan mache yo. Mwen tande temwayaj yo. Men fò m di nou, sa poko fin sa nèt. N ap mande pou minis komès la pou l pran chaj. Paske otorite monetè yo fin fè travay yo. Mentnan minis, fè djòb ou. Tout komèsan dwe pliye yo anba mezi gouvènman an pran pou soulaje pèp la. Pa gen on moun, mwen di pa gen pèsonn ki ka konprann yo otsid lalwa, kèlkeswa moun ou ye a, ou anba lalwa. Si yo bare yon moun k ap fè mache nwa, espekilasyon, ou pral nan mache rakonte devan jij nan tribinal. Sa pa bezwen rive la. Nou pa ta swete sa rive w. An nou antann nou. Konnen ke kote dwa pa w fini, se la pa yon lòt kòmanse. Sa vle di, Leta ki te atè a, se li menm n ap bat pou n leve l.